Zanmi m kòman nou ye? Siman w tande pale de inivèsite Oxford. M panse w ka tande pale de inivèsite Oxford, ki se yonn nan pli ansyèn e yonn nan pli prestijiez inivèsite ki egziste sou latè. Men, èske w te konnen se kretyen ki te fonde inivèsite Oxford nan objektif pou fòme lespri moun e mennen plis moun bay Bondye, pou yo chèche laverite epi pou sèvi tout limanite? Ann al gade sa ansanm nan videyo sa. Kòm ou konnen ribrik sa se kote m ap eseye fè w wè kisa kretyen yo kontribye nan kesyon e devlopman mond sa. E mwen fè seri sa paske gen anpil pawòl k ap di sou rezo sosyal yo, espesyalman nan peyi nou an Ayiti, kote ke anpil moun monte rezo sosyal yo ap montre se kretyen, se pwotestan, se nou menm ki fè peyi a nan eta sa paske pastè yo nou fè moun yo e pa enterese avèk konesans, nou fè moun yo pa nou fè moun yo e lapriyè sèlman, nou pa ankouraje yo al lekòl, e tankou e anpil fwa mesye sa yo ap montre e krisyanism nan te yon bagay ki toujou bay pwoblèm tout kote l pase. Donk se nan kontèks sa ki fè m ap fè videyo sa yo. M te deja pale w de inivèsite Harvard, E jodi a m ap kontinye avèk yon lòt inivèsite, ki se inivèsite Oxford. E se yonn nan pli gran inivèsite ke mond la pa janm konnen. E orijin inivèsite Oxford, inivèsite Oxford, li te fonde nan ane 1096 pa kèlke pwofesè ak etidyan ki t ap chèche fòmasyon entèlektyèl epi ki te bezwen espirityèlman apwoche yo pi pre de Dye, pi pre Bondye. Oxford ta pral devlope plis apre ane 1167 yo, apre ke wa Henri ii te fin pran yon desizyon pou l entèdi elèv anglè yo pou y al etidye an Frans. Donk akoz de sitiyasyon sa a, ebyen, inivèsite Oxford ta pral devlope pi plis. Premye pwofesè Inivèsite Oxford yo, se te de teyolojyen ki te gen pou objektif prensipal pou fè tout moun konnen Bondye epi pou yo sèvi sosyete yo avèk sajès ke Bondye ba yo. John Wyclef, se yon non petèt ou tande e m panse ou tande non sa a, yonn nan premye pwofesè Oxford yo, misye te tradui Bib la ann anglè pou tout pèp la te kapab li l nan pwòp lang yo. E se pa pou san rezon yo rele John Wyclef l'étoile du matin de la réforme pou kontribisyon li ki pèmèt te vin gen sa yo rele la réforme protestante ke n ap gen pou n konsidere petèt nan yon lòt videyo. Kounye a, ki kontribisyon Inivèsite Oxford nan edikasyon lemond? Pa bliye non m ap montre ou ke levanjil, ke labib, ke kretyen yo, yo kontribye anpil nan devlopman syantifik mond sa a. Donk, ki kontribisyon Inivèsite Oxford nan edikasyon mond sa a? E Inivèsite Oxford rete premye modèl inivèsite mondyal. Se sa k fè tout inivèsite ann Ewop oubyen ann Amerik, yo kenbe modèl Oxford la. Avèk, jodi a, lè w al nan inivèsite ann Ewop oubyen ann Amerik, ou wè yo gen yon sistèm, yo gen kolèj, epi pwofesè yo, e jan yo òganize yo avèk kesyon degre akademik yo. Donk sa yo, yo pran yo, se sou modèl inivèsite Oxford ke bagay sa yo, yo pran yo. E inivèsite Oxford tou, li te kontribye nan sa yo rele fòmasyon lidè mondyal yo. Anpil gran lidè nan mond sa a pase nan inivèsite sa a. Plis pase 28 premye minis britanik pase nan Oxford. E anviwon 30 chèf deta etranje e pase nan Oxford, avèk anpil lòt savan ki te etidye nan Oxford. Epi yo se, moun sa yo ta pral sèvi avèk fòmasyon yo, sèvi avèk ke se politik, lasyans e relijyon pou dirije epi pou enspire lemonn. Pa egzanp, prezidan ameriken an nou tout konnen ki rele Bill Clinton, se nan Oxford misye te etidye. E ansyen premye minis endyen ke nou tout konnen tou ki te fè yon gran bagay nan mond sa a, se Indira Gandhi, enben se Oxford ke l te etidye. E kiyès ki te fonde Oxford? Se kretyen. Donk sa vle di ou ka kòmanse wè ki kontribisyon kretyen yo pote nan kesyon devlopman mond sa a. Ki kontribisyon Oxford pote nan kesyon rechèch syantifik yo? Donk savan ki Oxford yo, ki soti nan Oxford yo, yo te fè de dekouvèt, pa egzanp, nan medsin, nan fizik, nan teknoloji ki chanje lemonn. Oxford te pami premye enstitisyon ki melanje lafwa ak lasyans, ki te konprann ke lafwa ak lasyans pa oblije dozado. Donk, Oxford tou, Inivèsite Oxford tou, li te kontribye, padon, nan devlopman edikasyon piblik. E paske ansyen etidyan ki gradye nan Oxford yo, e yo te ede fonde premyè ekòl gratis ann Angletè. N ap gen pou n tounen sou sa pi devan. Se yo menm ki te fonde premyè ekòl gratis ann Angletè e ann Amerik pou tout timoun te ka aprann li epi aprann ekri. Sa yo se bagay n ap gen pou n pale de yo. Donk se yo ki te vini avèk sistèm lekòl gratis la. E Oxford tou, nan kesyon literati nan mond sa a, yo kontribye nan sa yo rele pwodiksyon liv epi gaye konesans. E yo gen sa yo rele Oxford University Press, kote yo enprime liv yo. Ebyen moun sa yo pibliye Bib, yo pibliye anpil liv edikatif, e yo pibliye diksyonè tou, ki sèvi de milyon elèv atravè lemond. Donk, Oxford te fè, li kontribye anpil, anpil, anpil pou mond lan sa l ye jodi a. Oxford tou, se yon inivèsite kretyèn, jan nou di w la. Li se yon inivèsite kretyèn. Oxford se yon inivèsite kretyèn ki te fonde e pou l fòme lidè legliz. Pou l fòme lidè legliz, se te objektif premye a sa, se te fòme de lidè pou legliz. Epi, tankou pa egzanp, prèt yo, evèk, epi evanjelis. Se te yon objektif li sa. Premye kou yo te anseye nan Oxford yo, se te teyoloji, se te teyoloji, se te filozofi kretyèn, epi te gen tou anpil etid biblik. E se yonn nan rezon k fè deviz Inivèsite Oxford, e se nan Psòm 27, vèsè premye yo twouve l. Li twouve, e m kwè an laten li di Dominus illuminatio mea, ki vle di Senyè a se limyè mwen. Dominus illuminatio mea, sa se laten an, ebyen sa vle di Senyè a se limyè mwen. Se sa ki deviz Inivèsite Oxford, ke nou jwenn nan Psòm 27 vèsè premye. Donk sa vle di ou ka wè Inivèsite Oxford se pa ti bagay, se pa ti kontribisyon l pote nan mond sa, e yonn nan bagay ki enteresan se kretyen. E espirityèlman, e kretyen yo te, alò, kretyen te, se kretyen ki te fonde Inivèsite Oxford, alò, kretyen ki te fonde Inivèsite Oxford yo, padon, yo te kwè, yo kwè ke Bondye gen sa yo rele, se Bondye ki konnen tout verite. Mesye sa yo, kèlkanswa yo te de moun ki te, yo te de syantifik, de moun ki te byen fòme, men yo konnen yo menm se Bondye ki detantè de tout verite. Sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay, e mesye sa yo ki te fonde Inivèsite Oxford yo, yo te kwè ke limyè Bondye dwe briye nan tout domèn. Nan tout domèn. Se pa sèlman relijyon, li dwe briye nan tout domèn. E se yon rezon k fè ke se lasyans, e ke se lasyans, lèza, matematik, medsin. Mesye sa yo kwè ke tout bagay sa yo soti nan Bondye, e yo kwè tou ke se devwa nou pou nou eksplore yo ak tout respè nou gen pou Kreyatè a, pou Bondye. Mesye Oxford yo tou yo kwè yo dwe pote limyè Labib nan lespri tout moun, se te objektif yo sa, moun, pandan y ap fòme de lidè espirityèl e de lidè pou lasosyete. Konesans ak lafwa pou mesye sa yo pa t yon bagay yo te janm wè dozado. Okontrè, yo te wè konesans avèk lafwa kapab mache men nan lamen. Se pa tankou jodi a, depi moun konn, depi moun te al nan lekòl, nan inivèsite, yo gon ti papye, yo konprann, yo pi konnen, yo pa gen, yo gentan ap montre pa gen Bondye. Donk pou mesye sa yo, ki te de bèl tèt, yo te konnen ke konesans ak lafwa kapab mache men dan lamen, e se sa yo t ap eseye fè lè yo te mete lekòl sa. Donk ou ka wè se pa yon ti bagay inivèsite sa ye, e ou ka wè lamen kretyèn, men kretyen yo te dèyè li. An konklizyon, m ap fè w konnen ke Oxford li pa t sèlman yon inivèsite prestijyez, de grande renommée, e kote moun vin aprann matematik, vin aprann syans, vin aprann filozofi, etsetera. Men, li se yon eritaj lafwa kretyèn. Depi w wè Oxford jodi a ki jiskaprezan la, ebyen, se yon eritaj lafwa kretyèn. Ou pa ka detache l avèk levanjil. Ou pa ka detache yo. Men malerezman, jodi a, anpil moun bliye oubyen yo pa janm konnen rasin espirityèl Inivèsite Oxford. Lekòl yo avèk rezo sosyal yo, yo pa ensiste sou sa, yo pa ensiste sou enfòmasyon sa yo, yo gen rezon yo pou sa. Yo pa ensiste. Antouka, mwen menm nan tip de videyo sa yo, se sa m ap kontinye raple w ke se kretyen ki nan rasin devlopman edikasyon avèk lasyans nan mond sa. E rechèch yo la, se pa anyen ke nou envante, nou sèlman pote ba ou sa ki egziste deja. Se kretyen ki nan rasin devlopman edikasyon ak lasyans lemond. M ap senpleman di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. E sonje ke Jezikri ap tounen byento. Se te zanmi w, Pastè Paul Neptune.